Hello, bonswa, se sè Jasmine ki la avè nou jodi a. M te pote 2 teknik pou nou jodi a sèlman. So, m ap rale videyo a pi rapid pou l pa pran twòp tan. So, lè w al nan restoran, oswa tou, depi se yon restoran w ale, menm ke se lakay ou, toujou fè efò pou pa fè sa. Sitou lè w al manje nan restoran avèk fanmi, zanmi, gen lòt moun ki nan restoran, gen lòt tab ki tou pre w. Menm ke tab pa tou pre w, m pa vle pou nou fè sa, paske m wè anpil moun toujou fè erè sa. Lè w ap bwè te oswa kafe, lè w ap bwase l, ou pa bwase l konsa. Gen moun mwen fè sa, li pa bon, li pa edike. W ap fè bagay la fè, w ap bwase, w ap bwase l. Epi lè w fin bwase l, kò, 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 kò. Ou pa fè sa. So, se pa te m ap bwè non, se vle egzanp la m te vle ba nou, montre nou sa. Ou pa pral fè kò, kò, kò. Ok, so ou go like this, ok, ou ale konsa, up and down, ou monte l, ou desann, epi ou bat pou l pa fè bri, wè, ou monte l, ou desann, ou monte l, desann, l ap fè ti bri men pa anpil, ou pa, don't do that, li pa bon, pa fè sa. Epi dezyèmman tou, lè w ap manje chiklèt, moun pa bezwen wè, dat m ap pale avè nou la, m gen yon chiklèt nan bouch mwen. Moun pa bezwen wè nou gen chiklèt nan bouch nou. Se pafwa, ou ta gen de se aktivite ou ye, ou tèlman kontan nan aktivite a, moun ka wè w ap manje chiklèt. Sitou lè n al legliz ou pa manje chiklèt legliz. E lè w nan piblik ou pa manje chiklèt. E lè w yon kote tou si w ap manje chiklèt ou bat pou pa. Moun ap manje chiklèt wi. Pa fè sa. Ou sa. Tan wè moun nan. Sa pa la vò l ap fè. Li pa edikab, pa fè sa. Ou ap pale avè l la, ou pa wè si chiklèt la nan bouch mwen. Lè w ap pale a chiklèt nan bouch ou, ou wè anlè bouch ou, ou kenbe chiklèt la anlè bouch ou. Oswa tou, ou ka kenbe l sou ap bon bagay, ou ka kenbe l sou kote bouch ou. Wè? Wè, ou kenbe chiklèt la sou kote bouch ou, w ap pale. Ou ap pale avè l, ou pa manje chiklèt la. Ou pa fè sa. Li pa edikab. Ou konnen se yon movèz abitid li ye, ou konn sa sa vle di sitou pou fi k ap manje chiklèt. Moun nan konn legliz wi. Ou l ap manje chiklèt. Ou pa fè sa. Ou pa fè sa. Manje chiklèt. W ap manje chiklèt, wè, w ap pale ou kenbe chiklèt la anlè bouch ou. M ap pale la, m kenbe chiklèt la anlè bouch mwen. Se si m vle ou konnen m ap manje chiklèt, wè m ap manje chiklèt. Ok, pa fè sa. So, se de ti bagay sa m te pote pou nou, pou videyo a pa twò long. M ale, Bondye beni nou, a la pwochèn. Si nou vle, n a pataje l, n a abòne, n a follow mwen, epi n a fè kòmantè, si nou vle m pa fòse nou. Bondye beni nou. Mwen renmen nou tout nan non Jezi. Ciao! Se te sè nou, Jasmine Jean.